Kèk fraz enpòtan ann espanyòl. Mwen bezwen fè yon pwosesis. Necesito hacer un trámite. Necesito hacer un trámite. Ki kote biwo a ye? ¿Dónde está la oficina? ¿Dónde está la oficina? Mwen gen yon randevou. Tengo una cita. Tengo una cita. Ki dokiman mwen bezwen? ¿Qué documentos necesito? ¿Qué documentos necesito? Konbyen tan sa ap pran? ¿Cuánto tiempo dura? ¿Cuánto tiempo dura? Sa se idantifikasyon m. Este es mi identificación. Este es mi identificación. M ap tann. Estoy esperando. Estoy esperando. Konbyen kòb l ap koute m? ¿Cuánto me costará? ¿Cuánto me costará? Si nou renmen ti videyo sa yo, pa bliye swiv mwen epi tou swiv mwen sou paj YouTube lan, paske mwen kreye yon paj YouTube kote n ap jwenn videyo ki pli long toujou. Swiv mwen, pataje l epi kite yon kòmantè pou nou di m si nou vini de TikTok al sou YouTube la.